Ti manje ap gen la. Bon bagay. Rose. Ale cheri. Dakò? Bon, tou, malè, kòman sa m gen? Oh, m wè w rele m la. Se ke gen bagay? Konsa w ka reponn moun non. Kijan pou m te reponn ou ankò? Men ok, m pa t rele pou m te diskite la. Ou konnen dat m ap swiv pou yo ban m yon opòtinite. Kilè chans sa, kilè sa ap rive? Ki opòtinite? De ki opòtinite w ap pale la menm? Dat m ap koze avè w, m ap fè mennaj mwen. Bon, kote m pral avè w, sa pou m fè w? M leve nan menm zòn avè w, se kounye a pou m ta renmen ansanm avè w? Oh, sa ta fè. Bon, okontrè, li pi bon dayè. Ou konn kiyès m ye, m konn kiyès ou ye. Poutan m pa bezwen w, si w wè sa cheri. M gen yon ti nèg sou Facebook la. Yon ti bredjenn. Li gen yon ti bredjenn sou Facebook. Yo, ban m di w, gade, jan jodi a, nou leve nan menm zòn, e pa vre? Lè yo konn kiyès m ye, yo konn sa m ka fè, pa vre? Avè, l ap konn, avè yon moun konn sou Facebook pa konn kiyès li ye. Konn antre sou li vit konsa. Sa pa enpòtan ditou. Pa enpòtan? M te gentan renmen a moun nan e li m vle. Epi se li m vle. Se li m renmen. Ou rekonèt li deja? Oh, m pa bezwen rekonèt li deja non. Pou m te renmen l. Sa fèt plizyè fwa wi. Sa w di la? Sa vle di ou gen panse al rankontre l la sa? Kòman pou m pa rankontre l? Èske ou rive wè se yon baka? Ah, sa p ap rive. Èske ou rive wè se yon moun ki konn tiye moun, yon asasen? Wè w ap di tout pawòl la koz w ap pale avè m. M di w m pa bezwen koz w ap nan menm zòn avè m. Wi, ok, dakò. Si m sèlman, yon sèl bagay m ap di, si m te konnen pa janm devan, tande. Pawòl pa w ap ban m la baz. Tande, si li ka twò ta, paske. Paske. Bon, m gentan di w m pa bezwen, w ap di m mèsi. Antouka, m ale tande. Dakò, cheri. Yon nèg sou Facebook, nèg sou Facebook. M gen m tande non an. Sa k pase Rose? Ki pwoblèm ou Rose? Epa ti nèg ki bay pou galanzo a li wè m. Li wè m deyò a m ap pase, oh wi, Rose ou konnen m renmen w, a dat m ap di w ou pa ban m yon ti chans. Ebyen Rose, yon jèn tifi w ye wi, jèn ti gason ka koze avè w wi, sa k genyen? Ah manmi, bon moun nan. E pa paske m ka konprann ou ka pa renmen l, men e pa sa k pou fè w ap kraze kò w konsa, w ap fè kòlè konsa. Ou manke fè m kouri la wi Rose, tèlman w frape chèz la fò wi. Ebyen l gate san mwen, bon m leve lan zòn nan la avè l, e kounya l wè li te gen lanmou mwen, ki bò lanmou sa te ye? Se nòmal, se fi se fi w ye, jèn tifi w ye, ou ka toujou jwenn yon ti gason k koze w, sa pa anyen. Antoulèka mwen menm la m leve ansanm avè l m pa bezwen l, bon dja m tou di sa. Ou pa bezwen l men w pa ka fè kòlè konsa, e ou pa ka pale dwòl lè yon ti gason koze w ou pa renmen l, ou pa ka pale dwòl avè l tou non w konn sa. Manmi, manmi, depi moun nan gate son w oblije wi. Sa k fè l gate son w lan? Paske l di w li renmen w? Se dwa l pou l di w li renmen w. Ou gen dwa pa renmen l. M gen mennaj mwen l ap vin di m li renmen m. Sa w di Rose? M gen mennaj mwen. An w gen mennaj? Oh, kòman m pa gen mennaj la? Bon. Ou gen mennaj Rose? Wi, m gen mennaj. Kilè wap prezante m mennaj sa? Kilè map prezante w mennaj sa? M poko konnen. Epi kòman wap pale avè m la Rose? M pa konprann. M poko konnen. Kòman w poko konnen? Epi tou m gen pou m al wè mennaj mwen. Ah bon. An ou gen mennaj, ou gen pou al wè mennaj ou. Enben sa vle di mennaj sa, depi konbyen tan ou gen mennaj sa? Ou abitye al wè l deja? Sa pa enpòtan. Enpòtan pou mwen non. Li pa enpòtan Rose. Non. Lè fini tou m poko rankontre ak ti gason an e sou Facebook nou pale. Jezi, m pèdi pitit fi m nan. Lè fini yon bo ti gason byen kanpe la. An, w annik gade l sou Facebook ou wè l byen kanpe? Ou gentan pran feeling nan li? Bon m wè foto l manmi. Rose pran tèt ou, Rose ou son bèl tifi m toujou ap di w sa, pran tèt ou. An ou jwenn ti gason sou katye a k renmen w, gad kòlè wap fè, epi sou Facebook, janm tande bagay Facebook sa gen pwoblèm sou Facebook moun konn mouri, pafwa ou konnen se yon moun serye ou jwenn sou Facebook epoutan se yon moun yon vòlè oubyen yon kidnapè l ye, kounye a ou gen randevou pou al lakay li. Ki bagay wap vin di m la? M di w m gen mennaj mwen wap vin preche m levanjil. E mennaj mwen m di w m genyen wi. Sa vle di Rose konsa w ka pale avè m etanke manman w? Se konsa m ka pale avè w. Anben kijan pou m te pale avè w? Ti nèg la fin gate sanm epi ou menm ou bezwen gate sanm. Rose! Rose vin pale w Rose! Men li. Rose pral bat mwen nan kay la. E papa l ki koz wi. Lè m ap pale avè l, papa l ap pran pou li. Men li, Rose gen mennaj sou Facebook, Rose pral rankontre a nèg. Bon, moun k ap fè pitit fi tou. E konsa pou sa pase, ou toujou sou kòlè, ou toujou sou tansyon. Oh, bonswa. Sa w ye? Sa w ye, Chita non, pitit. Bay manman, bay manman tout galanzo a k sot gate san m nan. Kòman sa, manman a galanzo sot gate san w? Oh, ou pa konnen dat m nan zòn nan ak galanzo. Sa pase. Oh, li rele m, m ap pase. Oh, èske w konnen m renmen w? Oh, m vle fè yon vi avè w. Li byen pèmèt li, wi. Oh, oh. Kòman l byen pèmèt li a, wi? Sa w pa rakonte la? Li pa ka renmen w, li pa ka vle fè yon vi avè w? Kòman pou l renmen m nan? Dayè m dat m te nan zòn nan avè l. E menm byen, dayè m byen kontan depi dat ou nan zòn nan ou pa janm gen yon ti mennaj. W ap resi gen yon ti mennaj, wi. Pa gad nan zòn gen yon bèl ti gason, wi. Byen anfòm, sa k pase? Sa k pi rèd la, m rive lakay la ankò. Gade jodi a pa jou m menm non. M rive lakay la, m di manman m sa. Oh wi, sa l gen l pa t ka renmen m nan. Si l pa sesi, l pa sela. Antoulèka, pou mwen l pa enpòtan paske m gen mennaj mwen deja. Ah bon, m pa t konn pati sa, e fout. M gen mennaj sou Facebook la. Fè konesans. M poko rankontre avè l, men sou Facebook nou renmen ansanm avè l. Yon ti bredjenn li byen kanpe. Rose, pran tèt ou, ey. Di sa. Pran tèt ou non Rose, kòman ou gen mennaj sou Facebook epi ou poko rankontre avè l la? Kote ou jwenn ak bagay sa? Ey! Premye fwa sa fèt. Fè w kwè sou bouch ou tande tifi pa janm repete bagay sa ankò tande. Ou pa konnen moun pa renmen sou Facebook, kounya lè w renmen, sa ki fè se pa yon dyab, se pa yon kidnapè li ye. Gras a Dye l bon. An kounya la Galanzo nan zòn nan la ou konnen l, ou konn tout fanmi Galanzo. Pou w fè yon ti renmen avè l, e nèg sou Facebook ou wè? Eh! Kanpe. M pa konnen l. M konn wè l. Men ou konn fanmi l. Ou konn wè l kanmenm e sa sou Facebook la. Ou konn wè l, ou konn ras li. M pa oblije konn wè l. Mezanmi, gade tèt timoun nan pa byen. Sa fèt plizyè fwa wi. Mwen menm m gen egzanp wi. Sa fèt plizyè fwa m gen egzanp de yon zanmi m ki te gen renmen sou Facebook. Nèg la yon kidnapè l te ye, ou konn sa l fè? Li kidnape jèn fi a li renmen avè l la, aprè sa li touye l. Si w pa konnen, men ou mal renmen sou Facebook w ap konn sa k ap rive w. Anben tifi a pa t gen chans, mwen m gen chans. Pa m nan bon. Kounye a w annik kwaze moun ou jwenn sou Facebook la, sa k pi di w li pa gen moun pale pito. Gras a Dye l pa gen, sèl mwen l gen, sèl mwen l gen. Ou poko konnen non, men w gentan konnen li gen sèl ou. Ou gen pou wè bezwen w bezwen l la. Kisa? Bon mwen menm mwen m bezwen nèg sou Facebook. M konnen l wi. Se pou tout nèg Facebook te mèt mouri wi sa m fè nou. Talè lè w al pase kote l la ou ba l yon pawòl ou pran l nan men. Bon m pa konnen m pral pase kote l. Kot figi tifi a ey wè e zanmi m ou ye ou wè pawòl sa bay nèg sou Facebook la rete nan lespri w tande mwen menm konsèy mwen pou ou m tap prefere w renmen avèk Zanòl. Ou pa vin fè m renmen avè l lan men pran pran men m met nan men l pote m ba li. Ou pote l ba, pote m ba li non. Tèt ou genlè pa byen non, pito Non, li pa byen non. Ou te mèt ale vre, paske mwen e moral mwen vin fè la. M pa t rele w pou tout bagay sa yo. Lage pye w tande. An bon, ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. An di m, pi devan, a nèg Facebook w ap pran pa. Sa pa gade w non. Menm an a favè w non, paske menm ba nan nèg Facebook. Sa pa gade w. Sa manzè pran l ap vin di m la. M rele l pou m esplike l yon bagay kounye a l te gentan ap vin fè moral mwen. M te mande l pou tout bagay sa yo. Antoulèka tout sa l ap di m yo la, youn pa enpòtan pou mwen. Sa vle di wè, pou mache tou pare, tou pare ya, pa gen chwa. Kòm di wè, ti manzè ap vin kote m la, n ap kache dèyè bagay sa. Depi w tande m di, mesye, ay di nou tou pare. Pa gen pwoblèm non. Y ap tande bagay li mennaj, nèg sou Facebook li bezwen. Bagay sa yo. Montre l sa k nèg sou Facebook. Ya, nou pral montre l. N ap fè l mache a ti bouda l konsa. Fè l mache, fè l mache. M pa ni montre l kote w a se devan, ou wè. Ya, bagay, depi w tande m di mesye, epi n ap tou parèt. N ap annik pran l epi nou bote l. Pa gen pwoblèm. Ya. Epi m pa menm konn si moto a pase pou mwen. Ale, ale, mesye, ale, ale. Ya, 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 ya. Depi m di mesye, epi nou tou parèt. Ya, Sikri k ap jere. Manman, m ap vini wi. Kote w pral la, Rose? M ap soti, m pral wè mennaj mwen. Ou pral wè mennaj ou, Rose? Wi. Ki mennaj? Mennaj ou rele Ah, manman, mennaj m te di w la. Rose, jèn gason se ou si. E bote w yo wè wi. Ah, manman, ki pil pawòl sa w ap pale la? Lè w pa konn moun nan w al lage kò w anba l, Rose. Li ka fè w nenpòt bagay wi. Li p ap fè m anyen, manman, l renmen m. Kòman w fè konnen l renmen w? Nan telefòn ou konnen l renmen w? Manman, e lè k ap mache w ap fè m pale, lè m vini w ap pale lòt bagay sa yo. Enben w konn sa k pase, Rose? Ou gentan pran desizyon pou sòti, m pa ka di w pa sòti. Men pitit mwen fè pridan tande. Fè pridan avèk nèg Facebook sa m tande w pral rankontre a. Fè pridan avè l. Wi ok m ale. Jezi, m mele. Bon, jan m wè jèn fanm sa ye la, m te ka di l pa sòti. Sa nan tèt mwen pou m ta di l pa sòti, men jan m wè l kanpe la, m pa ka di l pa sòti non. Jezi, men Woz nan lari a nan men w, paske mwen menm, m pèdi kontwòl Woz, m pèdi kontwòl Woz nan kay la. M pa gen kontwòl li. Ya una foto esa morena mejor. Anfòm yo wi. M sezi, ou fè m sezi. Sa w gen la menm? Oh, nan telefòn, foto resi pa bay manti kounya la. Mwen pi bèl, pi anfòm wi. Wow, mèsi. Ou fè m ri. Oh, sa k pase? Sa k pase? La w ap rete cheri? Non, m pral yon lòt kote. Ah, e sa m ta di. Mwen p ap janm ka rete nan lari pou m ap pale avè w, bèl timoun tankou m ta kanpe la pou m pale avè w. Monchè, sa m ta pral di tou cheri. M pa kwè nan lari an la. Mesye! Kòman mesye a cheri? Oh. Lage m! Yo, moute manzè pito, moute, moute manzè ba yo baz. Pa nou tenten. Mesye, kite, oh, nou kite non mesye. Talè, pran, pran, pran mont lan nan men, pran mont lan. Tout sa yo ka vann. Oh, fè rapid mesye, gade, pou retire bagay. Lage m! Lage m! Lage m! Pran, pran, retire bagay lan. Hey! Akay monchè, men kras, ann ale. E nèg sou Facebook yo bezwen. Yeah, yeah, yeah. Byen pase. Sa genyen Rose? Rose sa w genyen? Gade, gade Rose ki soti byen pwòp men li. Rose kanpe pou pale avè m, sa w genyen Rose? Gade. Rose, kanpe, gade. Mesye m t ale yon kote a li ban mwen randevou yon kote. Lè m ale yo pran tout sa k sou mwen. Apre sa yo kouche m. Sa yo fè? M pa tande sa w di a, pale byen pou m tande. Rose, sonje m di w pale, pale pou m tande sa w di, pale. Oh oh. Retire men w nan figi w. Lè w t ap sòti talè a, ou pa t fè tout grimas sa yo non. E bat ou te sòti pou te bat mwen. Pale sa k pase w. Konsa, pandan m ale kote mennaj mwen an, lè m rive yo pran tout sa k sou mwen. M pa t pale w? Apre sa yo kouche m. Ah bon? M pa t pale w? Kounye a ou sòti la w al bay detripe w, gade, gade. Yo detripe w mete pale w. Ou annik sot la w al bay met trip ou deyò konsa Rose. M tande w di yo, konbyen yo sa? E plizyè w te genyen? Lè m rive yon gwoup ti mesye m jwenn. On gwoup ti mesye, kounye a yo tout pase sou ou? Wi. Ah, men li. Rose, kòman w santi w kounye a la? Donk ou wè si w pa t sanwont Rose, ou pa t ap menm vin di m bagay sa la, e wout lopital ou ta chèche, ou pa t ap menm vin di m sa paske lè w ap sòti la, m pale w, ou pa ka ret tande m, o kalezo, gran nan zo te koze w, ou pa dakò ak gran nan zo, se nèg sou Facebook ou wè, kounye a pa li, men li. Men nèg Facebook la. M pa t pale w? Bon, w gen chans. Ou gen chans yo pa tiye w, yo jete w. E sa nèg Facebook fè jèn fanm kounye a. Rose kanpe, kanpe w pale avè m non Rose. Kot nèg sa yo ye? Kote w te rankontre avè yo? Pi ba la. Pa t gen moun ki te wè w? Rose, kanpe pou w pale avè m Rose. Rose. Kounye a m espere w ap tande lè m pale avè w. M espere w tande lè m pale avè w paske se granmoun mwen ye, m konn eksperyans pase w. Lè m pale w pou m di w non pa fè yon bagay fò w tande. M ap tande lè w pale avè m. W ap tande, kounye a w ap tande. Lè malè a fin rive w la w ap tande. Sa pa pran pwodui ankò. Rose, ou konnen se pitit mwen w ye Rose, m pa ka lage w. Ou pwomèt mwen w ap chanje, pa vre? M espere w pran leson nan sa k rive w la la pou sa pa rive w ankò. Lè w jwenn yon jèn gason sou Facebook, yo pa moun, yo tout bèt. Rose, ann ale m al benyen w pou m mennen w lopital paske m pa konn nèg sa yo k pase sou ou a, m pa konnen. Epi w pa met rad sou ou, se toutouni. Toutouni w mache nan lari a Rose, toutouni. Ann ale m al benyen w, met rad sou ou, mennen w lopital.